mesye. M gen nenpòt 2 mwa la mesye, shit. Pa janm gen yon ti fanm non. Menm ki ta pou ki ban m yon ti flanbe bagay lè m bezwen enjoy mwen, w konprann. Paske yon gason pa ka viv san fanm. Mesye nou konn sa m ap fè la? Kòm m toujou wè yon pakèt bèl fanm k ap pase nan zòn nan la, mwen m ta vle mesye pou nou ede m. Nèg ki kapab shit pou nou ede m nan sans. Chè pwoblèm, nou ka ede w. Mesye m tap kontan men paske fanm twò lou mesye m pa ka fè 2 mwa san m pa non m pa ka, ou konprann, m pa ka. Sa w di a e sa atis la. Nan zòn nan la toujou gen bèl limena k ap pase la. Ah ben E gwosè mouda yo. Ok, mesye sa nou konnen nou pral fè pou mwen mesye. Ou wè mesye m ta vle gon fanm, yon fanm ki nòmal, yon fanm ki resan. N ap ede m. So, sa vle di ki plan nou pral fè? N ap fè tankou ke m se yon chinwa, nenpòt fanm ki pase la, se nou menm k ap entèprete pou mwen. Ou konprann? Sa vle di yon nèg ki santi w reyèl, ki santi w ka pale, ou konprann? Jis ede m nan sans. M ap jwe, m ap jwe, m ap jwe. An men dyaman m konte sou ou. M ap mete m an chinwa, sa vle di se ou menm k ap tradui pou mwen. Tout sa m di an chen bagay shit, sa vle di se ou menm k ap al mete an kreyòl pou mwen bagay. Ok bro. Alèz. Bon mesye, depi nou santi nou kapab mesye fò nou ede. Bon mesye, pandan n ap pale a gade yon lady anlè a, gade yon lady k ap vini mesye shit. Yo mesye mwen m tou bon, wè sa fò m tou bon vwa. Fò nou ede m pou m tou bon bagay. Bonsoir. Bon, eskize m wi, m pa konn si w pa prese nan wout. M vrèman prese. Malgre ou prese cheri, bon. Se yon chinwa mwen genyen ki fenk ateri nan zòn nan. Cheri. E m ka prezante w li bebe. Oh wi? Men li. Sa di? Li di kòman w ye, ou vrèman bèl wè. Bon, mèsi. Waw! Li di nan tout moun k ap pase la, se ou menm ki pi bèl wè. Kèt! Li anvi posede w cheri. Sa w panse? Oh wi, m dakò. Jan m te bezwen blan. Mesye nimewo telefòn ou an souple. Wi, ban m mete l pou li. Jan m te bezwen blan. Ok boo, m gentan pran l la wi. Afè m regle. Ou wè byen pase la manman. Oh wi. Wi. Li di pou rele l tande. Wi. Ou wè byen pase la wi. Toujou pase nan zòn nan wi. Fanm nan move. Mesye, gade kouman nou bon sou manzè. Ah non, fanm nan anfòm vre wi. Shit, mesye nou bon. Nou bon. Wè mesye m te fè twòp tan ap soufri. M fè 2 mwa ap soufri mesye. Wè mwen mesye. Wè lè m gon fanm mwen m pa nan kaka. Wè lè m pran la se konsa konsa. Epi m mete konsa bagay. Se vire w kraze w. Bagay se konsa m trip mesye. Wè mwen la m bon. Wè la Jezi ki voye sa pou mwen la. Wè la m tou bon la. Wè la mesye, non nou depan lè m ap site, ou konprann? Depan lè m ap. An palan de sa tou fò w ban m pa m, fò w ban m pa m. Wi, m ap site non nou. Non, m ap site non nou. Se pa m non, se nou ki ban m fanm nan, mesye, fò m site non nou. Non, mesye, lè m gon fanm, se konsa, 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 se konsa bagay. Non, m fè tout trip avè l, ou konprann? Sa m fè la? Sa pou m te di ti nèg la pou l di m lan? E, m pa di l li non. Fò m chape, m mete epi m fè sa bagay, ou konprann? M mete w sou klou a, m fè w kloure tèt ou. Ou konprann sa m di w la, m fè w kloure tèt ou bagay. Se sa m renmen, ou konprann, lè m ap fè w kloure tèt ou. Fò w chape bagay konsa, bagay, mete, kraze bagay, kraze tout anndan, tout ti bagay, ou konprann? E sa menm ti nou. Se sa bagay nèt. E pa ou menm sa ki te di m chinwa yo pa lekòl la? Cheri, atann. Atann kisa? Se misye ki te mal entèprete bagay la. M pale kreyòl, m pale chinwa, sa vle di m se yon chinwa nwa. Ou se yon chinwa nwa?